Pa poze non, konnen. Gen menm. Mwen gen bagay nan men la. Kisa la? Mwen travay deran, ou pa tou fè m kado l la. Kon a tout kòb sa. Ah, ou konnen. La se la bon patwon. Ah, men kèt nan men la. Non, pèso. Ah, pèso, mwen ba. Sa fè konn kòb yo gen. Men sa w fè frè? Ou va chanje yo? Ah, konnen. Ou ka fè yo? Ou ka chanje yo pou ou. Atansyon, ou konnen m frajil. E frè m ou ye menm, m pa ka travay monchè. Non, pa tann mwen la, m bay bagay li pou ou, m ap travay. Afè m ou ye? Kite m al avan, men nou konnen w nan ti bouzen sa, ou ka bay bouzen kòb ou. No, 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 no. Peyi m prale a, se peyi. Sa. Oh. Ake la. Ou gon nouvèl mwen? On kliyan oubyen kòmsa? Ou twò cho, ou twò cho, ou twò cho. Poze w. Depi m la, e chèche m ap chèche. Poze w. M gon vye frè m ki te anba a la. Genlè patwon l peye l. Kounye a, m bon sou li, m di l, m al chanje yo pou li. Li pa konn kòb. Li pa konn kòb, li pa konn anyen bagay sa yo. Li peye l. Sa vle di. Men sa yo. Pa bon sou mwen tou. Non, m ap jere. Malgre m pa twò fin konnen w, pa bon sou mwen tou. Gade, ban m gade kòb yo avan tou, papa. Pa vin pote fo kòb pou mwen. Kòm yo bon yo. Oh. E pèso sa yo ye wi. Kòm pèso ya ban m gade yo, analize yo. Sa. Yo di, bagay la se 50-50 a sa. Aye, li pa konn kòb. Gade, ou wè kòb sa? Wi. Ou wè konbyen kòb m ba w la? Men kòm e kliyan m ou ye, ou tou pote moun ban mwen. E sa se pa w. Sa se pa w. Ou fè benefis la. Ti benefis la. M tou ba ou 50-50, m pran ti pa m lan m ba w ti pa w la. Sa pi gwo la. Sa monchè, bon, se pa w la e pa w. Misye ap separe nan sa pou l ba ou tou monchè. Ou pa ka vin chanje kòb la, ou vle pran tout kòb nan la tou. Bay ta ti kòb sa yo. E pèso, ou konnen m al Sendomeng souvan. Men, lò, fò ta yon ti bagay ankò, lò, lò, lò. Non. Yon pakèt kòb mwen ba ou, kòb ameriken m ba ou. Ou pa wè sa konbyen kòb ou pote yon pakèt kòb pèso ban mwen, m peye pou ou. Ok. Mwen bay kòb la pou mwen sa l ap ban mwen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E kliyan ou ye, n ap toujou wè. Dakò, dakò. Dakò. E sa. E kòb timoun nan pote pou mwen. M te bezwen yon kòb konsa tou. Patat voye piti a lekòl la mwen la pa janm vin tounen ak kòb la. Man kot misye ye? Frè. Ah. Kounya w pale sou nou la wi. Ah, sa w konnen? Nèg ki t ap chanje kòb la mwen an, misye te gon difikilte, li mennen yon kouzin lopital, sa fè pa gen tan chanje kòb la mwen, m t ap fè yon ti tann li. M pa janm wè w. Ah, men kòb la. Ay li. Ha! Avèk yon anpil kòb. Ou fè lajan wi. Ah. Bon, e ou pa jere ti fò la. 1, 2, yon pakèt zewo. Gen kòb. Konbyen ta ba w la? E frè m, ou jere m fason. Ba w pi piti a. Yes. Ba w pi gwo a. Ou konn sa vèt, m pa konn koulè sa mwen. Ok, mèsi. Yeah. Respè. Ba rete, ou konnen. N ap pale. Lajan fè lajan wi. Yon ti monnen ou bay chanje. Gade yon pakèt kòb yo ba w. Bay ti piti a m ban gwo a. Pa gen istwa.